Hello YouTube, hello my friends. Today I want to share this with you. Se yon bon ti pyebwa m bezwen pataje ansanm avèk nou. Li bon anpil, li gen anpil benefis ladan l, k ap vrèman bon pou nou. Ke nou malad, ke nou pa malad, si nou te ka bwè yon ti kap, yon ti pòt te ladan l chak maten, oubyen 2 fwa pa jou, 2 fwa pa semèn, l ap bon pou nou anpil. Ankò mezanmi, pa bliye, Farmer Louis toujou pote bon ti bagay pou nou. E m ap chache tout ti bon bagay mwen gen dèdou kay mwen pou m fè, pou m voye pou nou. E pa bliye, abòdone avèk chanèl lan, like videyo e kòmante anba yo osi. Ti pyebwa n ap gade la, ti fèy sa yo n ap gade a, se chemen kontra. Pa mande m poukisa yo rele l chemen kontra, ki kontra l siyen nan chemen an, m pa konnen. Men se non sa. Li gen anpil benefits de li. Jan nou wè l la, wè l gentan fè bann ti grenn ladan li la, l gentan ap voye grenn. Fredi an pral antre la tou. Li pral mouri pa twò lontan. Men se yon ti pye, li konsidere yon zèb dèyè do kay, nan jaden, nan lari, bò chemen an tou. Li konsidere kon yon zèb, men li pa yon zèb li ye vre. Se yon remèd li ye, pou remèd natirèl, remèd lakay, ki bon pou nou, pou ba nou bon sante, retire gaz nan kò nou, ede nou avèk sik, avèk tansyon. Yo moutre kote li bon pou sa anpil. Ou kapab fè yon ti te li, ou kapab fè yon ti bouyi li, oubyen bouyi ti dlo an, epi tou just pran fèy lan, epi tou just kase l, epi rache l, kraze l nan dlo an. Epi tou lè nou fin kraze l, kraze l, koupe l kèlkon, si nou vle pile l tou pile l. Si nou vle just lage l tou konsa tou, just kase l, lage l nan dlo an, pandan dlo an tou cho, e tou kouvri l avèk yon ti kouvèt. Epi kite l chita pou afè de 10, 15 minit. Epi tou bwè li. L ap ede nou avèk sikile san nan kò nou. Kòmsi yon te asòsi, men li menm li fè plis travay ke te asòsi a. Si w gripe, ou gen grip, li ede flèm nan nan tou nen w, li lache li. Si vwa w ale osi pandan w gripe an, li fè vwa w tounen nòmalman. So, se yon bon ti te li ye. Jan nou wè l la, li bon anpil. Li ede nou anpil. Sa di timoun, lè timoun gen vant fè mal, gaz ap toumante l, jis pran l bouyi li la ba li. Tansyon ap ba w pwoblèm, sik w ap ba w pwoblèm, li bon pou sa anpil. Pa dekouraje mezanmi, lè nou wè yo dèdou kay nou, pa jis rache l voye l jete, men rache l, koupe l, mete l sèch yon kote, epi pou nou ka resèvi ansanm avèk li. E tou kite grenn nan tou lè grenn nan tonbe atè pou l releve lòt ane. Paske li, bò isi an, ou konnen, nou gen fredi an k vini, depi livè antre, tout bagay mouri, espesyalman bagay sa ti bagay twopikal yo ye, y ap mouri nan fredi an. So, lè fredi vini, avan fredi an vini, koupe l, mete l nan solèy. E tou, ou gen lakay ou pandan tout tan fredi an. Ou konprann? So, pa bwè l anpil, se jan m di w lan, bwè l 2 fwa pa semèn. E l ap ede nou anpil. Si nou gripe, nou kapab bwè li. Nou gen yon fyèv, nou bezwen tonbe, bwè li. Se yon bon, bon, bon ti bagay li ye. Yon bon ti fèy natirèl. Gade l, wè kòman l vèt, men ni. Li rele chemen kontra. Ok? Li moute wo. Li kapab rive up to 3 feet, 3 pye. Men li p ap moute plis ke sa. And lè l moute wo konsa, l gentan rive nan lè, nan laj pou l fè grenn. Epi grenn yo prale, men ti grenn yo. Yo pral, li voye ti flè, and apre l tounen grenn, grenn yo tonbe atè an. Epi yo releve. Mwen gen dan plizyè pye dèyè an la, m gen yon lòt pye nan yon kwen, nan yon lòt bò. So, pa touye yo. Grandi yo. Ok mezanmi, Fame Louis toujou ap veye pou nou, ap chache bon ti remèd natirèl pou nou ankò. M ap fè travay sa pou nou, pou nou ede nou natirèlman avèk sante nou, pou nou kapab rete an bon sante. E nou kapab rete san maladi. Afè ka doktè an, mwen menm mwen m pa renmen l. E m konnen nou menm tou, nou pa renmen al ka doktè. So toujou fè ti remèd sa yo lakay nou. Ok. A la pwochèn fwa, m ap chache sa m gen dèyè an toujou, ki lòt ti remèd, ki lòt ti fèy natirèl nou panse kòm zèb, e se pa zèb yo ye, m ap chache pou nou, e pou m ka moutre nou sa pou nou fè ansanm avèk yo. E m ap fè sa. Ok, dakò mezanmi. Mèsi dèske nou te branche ansanm avè m jodi an. Mwen toujou kontan, toujou se yon plezi pou m ap pataje ansanm avèk nou sa m konnen e sa m ap chache konnen pou nou e kapab ede nou nan avanse avèk bon sante. And sonje, Family Louis, tout bagay li se natirèl, òganik. Mwen pa mete, mwen pa retire. Jan w wè l lan, se konsa l vini. Dakò? A la pwochèn fwa.